di w, l ap wè l ap fini avè m wi. Sa w ap di konsa? Kote w jwenn ak tenten sa w ap pale la? Oh shit! Pele di m nan wi! Di talè, m poko konprann. Sa w genyen cheri? Kisa w genyen? Sa w vin chache la a? Kòman w fè pèdi karyè biznis ou ateri la a? Oh, non, non, non. Sa vle di gon limit pou moun ke w renmen an tou? Kòman w fè pa gen limit lan? Sa w vin chache la a, sa vin twò la, m pa m twò lakay mwen, oh, m twouve w byen sou moun. M chèche m konnen kay moun ke m renmen anpil la. Sa k di w mari m pa anndan? Mari sa, mari men mari pa enterese m, se mwen k kontwole nan moman e mwen k kontwole. Oh my God. Ebyen sa w ap fè la w ap vle m kanpe deyò a? Nòmal m pa t ba w envitasyon, èske m te envite w? Non, m pa envite w lakay mwen. Kòm m gentan vini, pa mwen fè m. Ou gentan vini, se ou menm w ap pran chemen wout lan kote w te pase w vire epi w ale bò m pa te envite w la. Pa di sa. Sa w vin chèche la? M anvi wè moun ke m renmen anpil la. Kòman w anvi wè m nan? W ap rele m nan telefòn, m te ko gen nimewo m. Sa w vle di lakay mwen? Se pa, bon, dat. M pa montre moun lakay mwen, m pa montre moun lakay mwen. Sa w vin fè la a bòt? M pa renmen sa w fè a, so, ok? Fanm ke m renmen an, jodi a m te vle anvi wè l. Ale, ale. Kanpe. E sa m ta panse m pa ka fè gwo efò sa. Ou pa gen pwoblèm. Bon, sa w vin chache la? Silvouplè, kite m antre, silvouplè. Fè dezòd wi baz. Antre non. Dakò. Ferme la porte. Wè, wè, oh, wè, wè, pa gen pwoblèm. Ok, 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 ok. Ya, m ap rele w back, m ap rele w back. Pa gen danje, ya. Michael. A fèt la bò sou Ah, pa mwen, depi lè w fin achte machin nan nan men monchè. Ou tou mawon. Ou pa pase kot nèg pyeton ankò. E pa vre, ou konnen m pa ka pa tcheke w. Bon dènyèman menn, m pa konn si w chanje nimewo baz. Gon dam ki fou nan kò m menn, li bezwen Bòs Robinson menn pou jere yon afè frijidè pou li menn. Bon, m pa chanje nimewo non, dèfwa m gen dwa rele m pa disponib, sa pral depann de kote m ye. Dèfwa m al travay nan enteryè de peyi a, ou pa konprann se sa non. Se sa k fè w ka pa jwenn mwen, sa te rive menm gason m. Bon, men nou poze dousman. Tèt chaje, tèt chaje. Monchè, m kontan wè w bagay yo bèl nan men w. Ah, kote sa papa, n ap fè efò. Monchè, kay la bèl, patnè. Menm lè w poko fini l nèt, monchè. Felisitasyon, baz. Ah, nou pa pale de sa la. An nou pale lòt bagay enpòtan. Monchè, pandan w ap di sa, m gon bòs la teknoloji televizyon, mwen, ou konnen mwen se gason fè. E m al tcheke misye a, yo di m se ki te Brezil wi men. Sa k ap pase konsa m anpil Ayisyen kite peyi a menm? E wè tout efò m fè pou m rive lakay ou. Dayè m toujou di moun ke m renmen an, m pa tann se li menm pou ki mete m lakay li, men m ka swiv li, m ka wè tras li. Kounye a w tounen trasè. Se sa, se sa. Ou trasè. Jwe avèk mo yo. Ah, m tande, men m pa renmen sa non, but m pa renmen l vin lakay mwen san m pa konnen. Enben fò m toujou fè w de bagay ke w pa renmen. Si m t ap met anlè ou t ap deranje m. Fò m toujou fè de bagay ke w pa renmen pou mwen vrèman vre si. No, bagay la pa fèt konsa. Ante parantèz, kon li menm, m antre lakay ou, yon ti bagay welcome k ap fèt prenk, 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 prenk. Welcome. Nòmal, depi deyò a m tande yo sone fò m konn kiyès k ap antre nan lakou m nan. E Romeo k nan la, e Romeo k nan vil la la. Tande, sa w bezwen menm, sa w vin chèche la? M anvi wè moun ke m renmen, sèk ou. M renmen mwen wi, pale avè m. E pa sa w di la ou di w anvi wè m ou chak pran lang ou. Depi m wè w se nan chanm m vle antre. Ayayay bon. Monchè ayisyen yo konnen ayisyen baz depi l tande on moun di egzanp sa wouj li pa bezwen gade kòman l fè wouj li di sa wouj tou depi on moun tande Meksik Meksik kounye a tout ayisyen lage kò yo Meksik baz. Antanke nou menm ki nan peyi a, sa w panse de ayisyen sa k ap kite peyi a menm? Monchè, anpil ayisyen menn, yo vini isit lan Brezil baz. Nèg yo vini, yo pa vini a menm objektif a tout moun, ou konprann? Gen moun nan li vini, depi l vini fò l ta fè lajan dirèk. Bagay yo pa konsa, bagay yo pa konsa. Men fò w al lekòl. Mwen menm mwen vin nan peyi a la, depi Ayiti m te fè refrijerasyon, m vin isi, m al lekòl ankò. Pran diplòm peyi a ankò. Egzakteman, kounye a m ap travay sou li. Pa gen yon rezon pou m al nan kouri fè tèt cho, fè monte desann. Ou pa konprann nan sans la non. Men prensip peyi a. Prensip peyi a, se vin isi, al lekòl, ou konprann, epi aprann yon metye, epi pou degaje w w ap viv. Sa vle di reyisit ou se lanmou li, reyisit ou pa lan peyi vre. Menm lè ou menm w ap pale peyi nou mal. Ayiti santi jan w mal pou reyisi, ou konnen pa kote pwoblèm peyi a. Men fò m fè yon nèg santi reyisit yon nèg, Bondye avan. Men reyisit ou se lanmou li ye. Monchè mwen m pa dekouraje yon nèg ki prale non. Ou pa konprann sa m di w la. Men lè yon moun di w li prale a, men èske kon w rive Meksik ou pa rantre Etazini dirèk? Bon, monchè, pakou a, ou pral soufri tou baz. Yon risk li ye. Yon risk li ye. Gon risk yo ka voye w depòte w Ayiti ankò pou w tounen. Gon ekip nèg ki te ale. Nèg yo rive, yo tounen Ayiti. Bon, antouka, mwen menm, m pa ladan li, ou konprann? Monchè son brèf man, antouka baz, monchè m kontan wè w man. M pa t bon twòp non. E frijidè a patnè m. Sa w te fin ranje pou sèn nan. Ou konn ba yo, m te di w sa deja. M pa ba w mantò patnè m. M te di w sa deja. E glas l ap fè. An palan de sa man, m gon nèg bezwen m ba kèk moun man. Loni man. Loni, Loni. Yeah, Loni Design. Patnè nou. Misye te lekòl la avè nou yè k ap fè videyo, bagay sa yo, ba moun bèl imaj. Misye jete. Non, misye pa jete mwen, nèg la te gentan al lekòl Brezil, mwen, nèg la gen diplòm. E sa m ap di w la, ou konprann, e sa moun yo pa konprann nan. Misye fenk achte yon ti machin la, wè. Oh, misye ap fè pwogrè, m kontan sa wi. Nèg la woule bay 2000, ki ane n ye la, 2019? 2017, 2020, misye gon 2017 la woule. Bèl efò, wè. Bon, bèl efò kanmenm. Yeah. Bèl efò kanmenm. Mwen jis kote m rive, vin lakay ou. Mwen sa k enterese m la se chanm nan. Sonje Ki chanm? Sezon pase m wè w. Depi nan wout, se ou gentan mete m sou 3 pye. Jodi a menm, sou yonn ou ye? Mwen te mèt sou 50. Ou pa pran anyen an pasan, malgre m pa t envite w lakay mwen. Nenpòt sa w ban m m ap pran. Nenpòt sa w ban m ap pran. Nenpòt? Nenpòt sa w ban m. Ou si? Kèlkeswa X la pati an R. Pa gen pwoblèm, ou di nenpòt. Poko pote san ban mwen pou m bwè non. Oh non, ou di nenpòt. Kounye a ou pa ka bay de esplikasyon sa. Nenpòt. Wi, kèlkeswa bagay la. Nope, nenpòt ret nenpòt. Ok. E la bon, apa m ap gade frijidè make non w ladan l. Oh non, pa make non m nan, e pa mwen li boule. Oh, kès ki la? Oh, enben ou menm, ou gen tout dwa sa yo tou. Enben, m vin lakay madanm mwen. E lakay madanm mwen m vin la wi. Alo? Dakò cheri. Oh! Apa apa fè m filalang? M ap tann ou, mwen pa vini. M pa vle sa. Enhen, m te pale avèl. Ban m dlo a pito, m pa vle sa. Non, ban m bwè dlo a pito. M te pale avè l deja wi. Maten an. Ou mèt vin kounya wi si w pa si w gen tan m ap nèk rele Robenson li p ap dire. W ap fini vè talè? Depi w fini nan yon lè solèy la pa tèlman ba. Enben oke cheri, dakò. Ban m di w yon bagay cheri, dayè lè Romero lakay ou, ou wè yon moun rele w, Si w fè 30 segonn pa la, 30 segonn sèlman paske m la. Non, ou wè si w kòmanse pase lòd la, m ap mete w deyò la paske m pa t envite w la, oke? Non, non, ou trè serye. Deja m pa envite w vin lakay mwen san prevni, epi kounye a w vin di m kòman m pale nan telefòn. Depi w wè Romeo nan kay la. E what the fuck de kay? Ou wè kay sa e mwen peye, pa pale depi Romeo nan kay la. M okipe espas la. Moun rele w 30 segonn. Oh my God! 30 segonn de kwa? Ok, ok, ok. Monchè, bwè ti dlo a tande. Antre monchè. Mwen anvi konn chanm nan. Ou anvi konn chanm nan? Chanm sa w poko ap konnen. So la e mwen k peye l. Waw. M pa mande w kiyès ki peye kay la non. Fò w mande. Li pa enterese m. Tout kesyon sa yo fò w mande. Li pa enterese m. Humm epi chanm nan enterese w? Of course. Ebyen bon ou menm ou gen twòp kran. Kran w depase kran wi. Ou pa konn sa k peye kay pou yon fanm ou bezwen konn chanm ni ou pa sa pa enterese w. Bon dayè gen de bagay m pa sipoze poze w, se ou menm ki sipoze di m Romeo men tèl bagay tèl men m pa poze w kesyon de yo. Bon sa k enterese m la, chanm nan. Si w wè sa, e nan salon w ap rete wi. Chanm nan pa pou ou, salon pou ou. Pa sonje w ap pote m lakay ou, ou wè m parèt toudenkou m pa t lakay ou. Anben lòt semèn nou va jwenn ou kouche sou kabann nan. Of course. W ap nèke sot biwo w, w ap antre w ap jwenn m kouche byen enstale m ap tann ou. Gen polis isi wi. M pa kwè ou t ap fè arete yon moun ke w renmen. Ou sûr? Sa k di w m renmen w? Depi tèt mwen di m on fanm sa renmen m li renmen m. Ayayay. Oh shit! Depi m wè son bagay serye wi. Ou kòmanse stupid. Non m pa stupid. Depi m wè moun m renmen m pa ka pa stupid. Oh! Oh! PDG! PDG gason sak pase menm? Ah konnen nou fè krim epi bagay. M pa wè w menm, Boss Robinson. Visye visye. Ah ou pran bra papa. Ah ki bò sa? Gade bab visye visye. Se ou kontan wè w papa. Sa kap fèt menm? Yo di m nan vil la la kounya frè m, tout frijidè moun jwenn solisyon. Bon, w konn bagay yo. Ah, monchè, m kontan sa, papa. Konsènan, e bò a pye, menn, e Michael di m machin nan. Ah, monchè, an pran nouvèl yo. Non, monchè, lè w gen machin nan tou, papa, e pa tout sa w pral, kote w prale, ou devan lakay ou tou pre, menn, pou w sou machin nan. Pase, ou pa ka, menm dòmi ou pral dòmi, ou pa ka al dòmi sou machin nan. Machin nan sipoze. An palan de sa, nou konnen, pwoblèm nou Ayisyen pou nou pa Ayisyen. Èske w panse li tout Ayisyen sa pa kite peyi a, menn? Yeah, so, epi tou an pasan, kòm ou ret la oh shit, oh shit, ou vle gon fanm tankou m, ou pa gen mennaj? Ah, Lord. Sa mande refleksyon. Ou kwè si m te gen mennaj, ou kwè m ta fè tout eksè sa yo? Nou pa janm gen mennaj nou, nou menm, gason. Amwens ke w gon pwoblèm nan de boul yo. Non, tout la. Yo tout an sekirite, yo tout la. Yo tout ap byen fonksyone. Pa depi yo wè w, yo an fonksyon. M tande. Enben pa gen pwoblèm non. Kòm ou vle posede yon fanm tankou m, kòm m byen kwè w gade m yon fanm total kapital, so gade kay mwen avan w antre. Paske m panse la se vag ki gen pou yon moun vin la, dakò? Se kwa sa, vag? Ya. Sou envitasyon. Pa gen vag pou Romero. Enben pa gen pwoblèm. So m pa konnen depi w santi w ka jere tanbou sa, pa gen pwoblèm mon konpè. Minwi, inè di maten, tout pou Romero se tankou se 7 è di maten li ye. Pa gen lè pou Romero. Epi tou, ou kòmanse pale la twòp wi so, bon, ou wè m gen tan gon moun ki rele m la ki pral vin wè m. Kiyès li ye? Oh, what? Ou gentan pati a mwen, e pa m ou ye! Kounye a tounen kòman moun okap. Pa m ou ye! Se pa m ou ye! Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m pa w. Men m gen yon moun gen randevou la so m gon se pa m m pral fè avèk yon zanmi m k ap vin la. Ki zanmi l te ye? Pa te fò a. Ale pou m ale? Ya! M pa te envite w! Sa ke m pa nan chanm nan? Tchaw! Sa ke m pa nan chanm nan? Chanm? Ahan. Si w anvi al nan twalèt la, pa gen pwoblèm non. Ou gen dwa gen pipi, ou gen dwa gen anvi fè kòman yo rele M pa di w m gen pipi. Bate fò la. Bon, pa gen pwoblèm. Tchaw Zion. Pa gen pwoblèm, pa ni. Epi tou aprè de jodi, ban m di w yon pawòl. Ou aprè de jodi, wè kay sa? Vag ki genyen, rele. Wè demwazèl la, l rele avan l vin lakay mwen. Wè kay sa? Se kay. Le jou ke w vin la, ou pa di m, ou wè m ap prepare yon, kòman yo rele a, m voye sou w paske la e mwen k peye l. Wè kay sa? Se kay fanm mwen li ye. M vini lè m vle ladan l. Ya. Ale, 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 ale. Moun pa vin lakay moun konsa san prensip. Monchè pou jan Brezil la ye nan moman la menn a degringole menn non sans pou etranje pou mèt di pou brezilyen menn avèk yon moun ki pa gen moun ayiti mèt di brezil mèt di ankò mye pou li men kòman paske dola aktyèlman la baz mwen se ou wè kòman lap monte Non m ladan l, m nan peyi a m wè paske pou voye yon 100 dola ayiti menn fò w veye nenpòt 500 konbyen riyal baz li vin pa li vin difisil pou yon moun ki gen moun ayiti gen moun ki gen timoun menn. Epi tou gen moun. Men pou moun k ap viv nan peyi a, men pou moun k ap viv nan peyi a, monchè, moun ki p ap fè transfè Ayiti. Moun ki p ap fè transfè, bay, tout bagay la bon pou li, l ap ka fè ti ekonomi l. Men pou moun k ap voye baz, Brezil la vrèman di, menn. M pa kont yon moun ki prale. M pa pou, m pa kont. Ou konprann? M p ap di moun nan ale, ni m p ap di pa ale. Sèlman m ta di moun yo fè pridans nan wout la, ou konprann? Bon. Pase wout Etazini an tou, e pa lib li ye, w pa annik janbe fwontyè w ale, ou konprann sa m di w la? Ann ale, m pa pou, m pa kont. Ann fè yon avanse la pou n ale. Monchè, nou konn sa n ap fè? Fò nou pèdi yon tan, ou konprann, pou nou pale de peyi a, paske kounye a nan peyi a, pou tout moun ki gen pou vin isi, ou pa konprann nan sans moun, a moun k ap kite isi tou, ou pa konprann nan sans moun la, pou w ka konn kòman pou yo aranje bagay yo. Ou konprann, vrèman, peyi a vin difisil. Men pandan se tan peyi a vin difisil la, jan m te di w la, e peyi a sou, Monchè, nan sans. Si w vin nan peyi, mesye, imajine w vin nan peyi, ou pa gen okenn metye nan men w, ou pa gen anyen nan men w. Bòs Robinson, se pa. Ou pa ka jwenn, ou konprann, travay pou w ta jwenn nan. Peyi pa fè moun, e moun ki fè peyi, nan sans. De ou vin yon kote, se chèche adapte w avèk peyi an. Egzakteman. Aprann, epi tou, ou konprann sa m di w lan? Egzakteman. Fò w aprann yon bagay, si ou pral, menm jan Ayiti, si w ap travay nan faktori tou, pa gen anyen w ap resevwa, bagay. E menm bagay la. Piske w ap travay sou metye w, de w ap travay sou metye Ayiti, se yon lòt bagay, menm jan nenpòt peyi. Egzakteman. Ou konprann sa m di w la? Ay tout moun ki genyen yo, k ap fonksyone nan peyi a, se panse yo panse, se panse yo kreye yon bagay. Kreye yon bagay. Yeah, fè tèt nou travay. Gen Ayisyen k ap fonksyone tou. Gen Ayisyen k ap fonksyone tou. Ni Brezil, men nou pa ka rete São Paulo, men. Italyen, Afriken. Wi, Ayisyen k ap fonksyone isi an tou, baz. Bon, sèlman, Brezil la vin difisil, se vre. Li difisil, baz, men ou menm ki pou chèche soti tèt ou. Bon, mwen m pa ka kouri. Monchè, e zòn bò isi a m ye la, se la m t achte kay mwen an. Dakò. Ou gentan konnen, nou menm nèg Pòdepè nou pa vakabon, ou konprann? Tout kote nou pase nou ouvè kò nou, tout ti vè nou pase. Yeah, fon ti anbrase m. Yeah, m sou plas sa. Se la nou pral fè ti plezi. Ou wè kay sa, m t ap achte l an men li m te fini, men pa rapò de pri misye mande a, mwen pa Pa achte kay la ankò. Ebyen sa fè la n pral? N al fè yon ti mache la tou piti, aprè sa nou pral lakay nou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Nice. Lè plas sa fè n kontribye, nou bay kòb pou fè plas sa la. Sa w di la serye? Pale, depi ti kòb ou, men nan peyi etranje ou bon respè. Vin la pito cheri. La pi fre, la gen plis franchr pou mwen. Kote m chita? Fè ti kan, chita, fè ti kan. Nou ka chita nan zèb la la, sa w wè. Bebe, m kontan wè w anpil wi. Mwen tou cheri. Madanm Solo pou lavi. Ben wi. Cheri, m santi m ere lè m avè w. Ni mwen menm tou wi, kè m kontan anpil lè m ansanm avè w, kè m bat fò. Sa fè m plezi anpil. E mwen m p ap pè depanse pou ou tou non bebe. M renmen w anpil tou wi bebe. Bon ti machin sa la, bon ou menm m pral bay ti machin sa. Serye? Wi. M pral bay ti machin sa paske m pa asepte pou ap vire a pye lakay, an menm tan m ap tou pran chofè pou ou tou. M pa twò renmen pawòl nan bouch mwen, m plis renmen lè m wè bagay la nan men m. Bon, m te ka pran yon patnè pou chofè pou ou, bon, m pa wè misye kèk jou. Kiyès sa? Ah, m pa tèlman sonje non misye non. Pa gen, m pa gentan fò sonje non. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. Yeah. Ebyen chofè mwen Michael, Michael banm bon sèvis a chofè la e blòdè m ak misye nou pa gen chofè bagay misye e blòdè misye viv avèm tankou se frè m viv ak misye tankou se frè m nou pa gen bagay pou di ke misye e chofè m pa nan bagay konsa misye pa nan pa ansanm misye kondi dèfwa m kondi m konprann se pa nan fonksyone men reyalite a se ou menm ki bon pou mwen a m santi m ere m ap wè lè wè e nan setyèm syèl ou mete w wè lè m ap wè m toujou ap bat m depale bagay se Santiman an k ap kraze kè m konsa cheri. Mwen menm lè m ansanm avè w m pa gen mo paske tout sa pou m ta di w se je t'aime. Mwen renmen w twòp. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Alo sa bebe. Cheri m wap gade, ou pa gen kè sote non, moun m konn di m gen kay nan zòn nan bagay. Men w di m ou gen kay nan zòn nan men fò w konnen madanm mwen e nan zòn nan m te rete, si yon moun wè m aprè l pa pral di w sa, aprè l pa pral di madanm ou sa. Nan ki ane yap wè madanm sa? Madanm mwen mèt di 90 jou yay fè 2 90 jou mèt di se 90 jou 3 mwa. Kwa yon moun bay kenbe yon pawòl nan kèl pou li di yon moun 90 jou. Oh, sa wap di la si e bon zanmi l. Sa Ayiti moun yo nan trèt, sa Ayiti moun yo nan trèt nan tripotay isi pa gen bagay konsa non. Isi moun nan plis kwè nan peye bil yo. Ebyen ok wi. Men m byen renmen ti zòn nan, ti zòn nan byen bèl wi. Epi cheri m pa kontan w. Moun ap di pap di se mwen kap depanse pou ou dayè m avè w se pou m fè w bèl. M pa pran w pou m fè w travay, m pran w se pou m fè w bèl, pou m depanse pou ou, e m gen m kapab. M ap envesti nan ou, nan madanm yon bèl fanm ke m renmen m envesti epi sa k genyen? Men wi. Vakabon pa kontan, bwè pra. Wi, m envesti kò mwen nan yon fanm ke m renmen, ou konprann? Dakò. Yeah. Wè kijan m mennen w sou plas la la, n ap byen rilaks nou la. Ti madanm mwen bò kote m la byen bèl. Nan moman e pa sa k enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan la? Bon, poukisa? Cheri pa kòmanse non. E pa sa, m gen yon bagay pou m pale ansanm avè w. W ap tande m? M ap tande w. W ap tande m oubyen w p ap tande m? M ap tande w cheri, mèt pale. Enben gade m nan. Apa lotrejou ou sot lakay la, m di w lè w rive m ap rele w sou apèl videyo. Tout rele m eseye rele w m pa jwenn ou, sa k pase? Ebyen se pa fòt mwen. Pandan telefòn nan nan pòch mwen, li antre sou mod avyon san m pa menm konnen. Gade m byen pou wè. Ou te ka prele pou mwen pou w pa menm ka jwenn mwen vrèman vre. Non, w ap kite m pale oubyen w p ap kite m pale? M ap tande w, m ap tande w. Poukisa w pran l? Kòman telefòn. Pou madanm mwen, m pran pou m te pran ankò. Sa yon pawòl ou ban m oubyen? Konbyen pawòl la? Telefòn nan pa ka nan pòch ou pou di m li sou mòd avyon, kòman l fè sou mòd avyon? Konbyen fwa m di w depi lè m konte w la m chanje? Ou pa ko ban m vizaj sa. Kijan pou m te ba w la Men ou pa ban m vizaj sa. Fò m te desine l pou m te ba w l cheri. E pa sa, e pa sa k pwoblèm nan. Ou sot lakay lan, ou twò jalou m di w lè m rive, lè w rive, m ap rele w. Epi tout rele m rele w m pa jwenn ou. Men tande, men m esplike w, men sa k pwovoke m di w sa, non telefòn mwen te nan men m. Pandan la, pandan li sou mòd avyon m pa konnen. E alò, si telefòn ou nan men w m rele w m sipoze jwenn ou? Tande, se annapre wi, avan m pral dòmi. M wè kòl manke, lè m gade m wè m te sou mòd avyon, lè m mete l sou bay sinyal, m wè tout apèl yo manke. Paske m pa t enpòtan pou ou, si w sot lakay mwen. E paske w pa enpòtan pou mwen cheri tande. Inikman ou rive, w ap di m ke ou rive, mwen menm m ap, si m ap rele w oubyen si m ap kontinye ekri w, m ap ekri w. Menm si w te di m annapre nou t ap pale, men lè w rive ou t ap konekte, ou t ap gade si m pa t ekri w, si m pa t rele w. Cheri, sa gentan pase. M pa vin sou plas avè w la pou nou diskite bagay ki pase deja. Men non, e pa sa. Si l pa fè m byen, w ap tounen fè l ankò. Gad on danje, pandansetan m di w m ap rele w. Men, m pa fè eksprè, m di w sa, telefòn nan nan pòch mwen, li antre sou mòd avyon san m pa menm konnen. E alòske toudenkou ou lakay lan, ou sèlman di w prale. Paske w konnen telefòn mwen, tande mwen, telefòn mwen pa gen kòd sou li. Si te gen kòd sou li, M pa ta ka mete sou mòd avyon san Pa bege ou pa bege? Tande, se kòd li pa gen sou li. Èske ou vle mete kòd sou li? M pa di w pou met kòd sou telefòn. Ah, men se pa gen kòd, se pa se pa gen kòd sou li menm wi ki fè l antre sou mòd avyon san m pa menm konnen. Ki fè w ap rele m ou pa ka jwenn mwen. Kisa w panse nan tèt ou lè w ap rele m ou pa jwenn mwen? M pa pran vèsyon sa non. Non, kisa w panse ke lè w rele m ou pa jwenn mwen? M panse yon pakèt bagay, se fi m ye, e dayè m jalouz deja. Pa egzanp, kisa w panse? Ou ka yon lòt fi? Se sa k enpòtan. Oubyen w rankontre yon lòt fi nan lari an pandan w prale, m pa konnen sa k pase apresa. Se sa k enpòtan, lòt fi? Yes. Èske m pa di w depi lè m kontre w, tout bagay chanje? Men w poko ban m vizaj sa. Wi, m deja chanje deja. Men omwen ou ta ban m vizaj la. Se pa tèt mwen m pral desine nan papye pou m lonje w pou m montre m chanje. M pa di sa. Men w ap wè sa nan atitid mwen. Ou sou sa? Epi tan, m sanlè pran malèt mwen tou vin lakay ou tou. Li t ap enpòtan lè sa m ta gen kontwòl ou pou byen. Dega pou ka wè m chak jou. Li t ap enpòtan. M santi sa manke w, ou pou wè m chak jou. Anpil. Mwen jalouz twòp wi. Oh! M te gentan konnen w t ap. Ou konnen se yon manti ou ban mwen. Ou konnen zye w ban m sa. Sa pou w se manti m ba ou. Nan zye w m wè sa. Non, m pa souri, m pa souri ansanm avè w. Tande, ou wè zye m make yon, tande, èske w wè zye m make yon mantè? Li ban mwen l la. Non, m chanje, m te sa vre. M pa di w. Avan m te kote w, m te tout bèt. Kounye a, toudenkou tout bagay chanje. Ou konnen si ou chanje l ap bon pou ou? L ap bon pou ou tou. Paske ou twò jalouz, ou ka mouri nan men m. Se nan sans sa k fè m di w l ap bon pou ou, paske mwen menm m pa jwe nan sans sa. Se sa k fè m di w l ap bon pou ou. Èske jalouzi ka rann ou tiye moun ou plis renmen? M p ap tiye w, men m ap fè sa m dwe fè. Sa w dwe fè a ka devni lanmò tou. M pa di sa tou. Wi, li ka devni lanmò. M pa rive jiske la. Jalouzi rann moun nan tiye menm bagay li plis renmen an. Ebyen, de tout fason, pou tout sa yo pa rive, w ap rann mwen yon sèvis. Si w renmen m vre, si w vle m nan vi w. M ap tann ou cheri. W ap rann mwen sèvis la, w ap fè tout sa k posib de ou pou w pa fè m fè jalou. Aksepte. Aksepte. Ou aksepte? Ebyen ok. Ou konnen gen anpil bagay nan ou tou fò chanje tou. Kòm kisa? Jalouzi. Men non, ou gentan aksepte pou pa fè m fè Non, dayè se fè m konfyans.